Jodi a, moun ki di Guy Philippe p ap ka antre yo, gade, ti visye, ti grangou k ap di Guy Philippe p ap ka antre yo, Guy Philippe bèl e byen nan kapital la la. Guy Philippe di nou ke nou menm, se modòd n ap ret tann nan men Guy Philippe pou n franchi. N ap ret tann modòd, Guy Philippe ap di nou l ap nan lari a. Kounya la, n ap nan lari a. Paske nou menm, kokorat ki t ap di Guy Philippe p ap ka rantre Pòtoprens yo ap konnen èske Pòtoprens se yon lòt peyi si l pa Ayiti. Jodi a Guy Philippe nan peyi a la, nan Pòtoprens lan la li ye. Jodi a tout ti grangou, ti vwayou, ti sansal k ap ranse. Lè nou pran lari nou menm, m ap wè èske n ap wè ti visye sa yo nan Channmas. Kokorat, tankou moun ap rele m nan telefòn, o wi, men nèg la di l ap vin pran w lakay ou wi, kiyès? Ti Youri. Ti Youri kòm vòlè telefòn nan Channmas, kounya ki di tèt li se avoka. M pral. Ou wè kiyès m ap pale la? M ap pale de yon gwo vòlè ki se Renò Jòj. Ti Youri se yon ti vòlè bous. Minis defans. Depi w fin di sa, gade w ap sekretè deta a la sekirite piblik aprè 7 fevriye. Men nou menm, nou te gentan konnen kou a. Sa ou wè l vin fè la, nou pa pran nan pwovokasyon. Nou di chak grenn Ayisyen k ap pran lari a, pran yon grenn manchèt. Baton gayak sa ye pou Renò Jòj. Operasyon koukouwouj. Kote n jwenn Renò Jòj, fout li bwa kale. A operasyon koukouwouj. Kote n jwenn Renò Jòj, fout li bwa kale. Bwa kale nan mouda Renò Jòj, vòlè, vòlè tè. Li toujou ap manje dan. Kounye a, Renò Jòj pral pale, ou pral pran pawòl li o serye, toujou ap vale dan li. Yon pakèt fo dan nan dyòl li, tout lasent jounen l ap krap, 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 kraze yo anba dan l. Chak semèn li pase yon blòk fo dan nan dyòl li. Kounye a la ou pral pran pawòl Renò Jòj o serye. Jodi a m ap mande frè m ak sè mwen yo nan katye popilè yo, nan geto a. Nou bezwen revolisyon an fèt. Men pandan revolisyon an n ap fè l, m pa. Jodi a, nou lanse yon batay Bwa kale nan mouda Renòl Jòj. Tout moun konnen Renòl Jòj s on vòlè, s on gang, s on. Anben Renòl Jòj, jodi a, ki file anba tab sou non Guy Philippe, k al chache manje. Jodi a, Renòl Jòj ki gen pwòp pitit fi l, ki te fè tou wout frè a pou l te ka fè divèsyon. Anben menm Renòl Jòj sa, li itilize pitit fi l la, li plase l ak Jozye Pyè Lwi nan Palè Nasyonal pou yo ba l djòb sekretè deta a la sekirite piblik. Pandan l al mande djòb la, li tou pwofite, yo mete pawòl nan bouch li pou l vin fè yon divèsyon nan batay revolisyon senatè Guy Philippe ap pwomne a. Lè w wè Renald Georges vin di w senatè a te mande minis jistis, minis enteryè, minis defans, tout se jwèt tentennad. Vòlè a, grangou a, odasye a, vòlè tè a. Mande Renald Georges poukisa l te kite palè nasyonal. Al mande Renald Georges poukisa li te kite palè nasyonal sou prezidan Jovenel Moïse. Se yon tè wi Renald Georges te vòlè pou yon dyaspora. Yon tè l te vòlè pou yon dyaspora. Prezidan Jovenel te di jamè yon dyaspora pa ka gen 46 an l ap travay nan fredi Ozetazini pou chwazi vòlè tè l la. Tè a gen 46 an depi l anrejistre e l gen kay ladan l. Renald Georges te bezwen vòlè tè a. Prezidan Jovenel pa t dakò. E gade m gade! Mwen wè Renald Georges nan tout radyo l ap mache di prezidan Jovenel Moïse se sesi. Fò n sonje, mwen menm mwen sonje lepase. Renald Georges se te konseye prezidan Jovenel Moïse nan palè nasyonal. Yn fwa ke l al vòlè yon tè dyaspora, pandan l al vòlè tè a, prezidan Jovenel pa dakò, Lè yo rele l, moun nan ki te mèt tè a, ki te mèt espas la, li te gen akwetans avèk yon sekirite nan Palè Nasyonal. Menm sekirite sa, li rele Prezidan Jovenel Moïse. Li di Prezidan Jovenel Moïse, gon bagay k ap mal pase wi. Mèt Renò Jòj gon tè la al vòlè, yon tè tou klotire, gen kay ladan l wi. Anviwon 6 santyèm de tè, non, 16 santyèm de tè yo di m. 16 santyèm de tè, tè a te ye. Anben 16 santyèm tè sa a, Renan Jòj te bezwen vòlè a, prezidan Jovenel Moïse te di l negatif. Yon malere ki fè 46 an, k ap redi nan fredi aletranje, k achte 16 santyèm tè l, li anrejistre nan DGI, ou pa ka vòlè l. Anben Renan Jòj di Jovenel Moïse se gang, se Jenèf. L ap sal Jovenel Moïse. Anben se yon vòlè, se yon odasye. Tout kote l wè pouvwa a prale, ap panche, Renald Georges pa t nan Ariel Henry, kounye a pou Renald Georges vin fè pòz li, li advèsè Ariel Henry. Renald Georges kòm vòlè, kòm visye, ap chache manje. Poukisa l bezwen nonmen senatè Guy Philippe? Li di l se avoka Guy Philippe. Fòk Renald Georges di m kote l konstitiye kòm avoka senatè Guy Philippe. Èske Renald Georges, lè senatè Guy Philippe te nan dcpj, èske n te konn tande Renald Georges k ap pale? Se wè l wè, van senatè a, lè senatè a vini, popilasyon kanpe bò kote senatè a, li santi senatè a ka gen pouvwa pou l mare vakabon, kòm se yon vòlè li ye, li pa bezwen senatè a mare l. Li vin pwojte l bò kote senatè a. E senatè Guy Philippe, m ap pale avè w. Gen de vòlè, gen de, depi yo bò kote w, ou p ap wè Arab bò kote w. Paske m pa nan vòlè tè mwen menm. M p ap nan afè bagay moun nan vòlè, dèske l gen akwentans prezidan, li gen akwentans avèk revolisyonè a, poutèt sa pou l pa mare. Renald Georges merite mare. E pa premye plent yo pote pou Renald Georges kòm vòlè tè, vòlè kay moun. Se sa l fè. Se sa k pwofesyon avoka wi, vòlè kay moun, vòlè tè moun. Kounya, li gon pitit fi l. Lafwa dènye la, ou konn sa l fè? Li peye vakabon l fè. Kounya tèlman l odasye, l visye, li gade l wè l pa wè kijan pou l foure kò l anba vant Ariel. Li ale nan palè nasyonal, li plase ti pitit fi l la, demwazèl la ki se yon avokat, ki etidye avoka, bon avokat, ke m konnen. Anben, se li menm kounya la, ti chouchou, José Pierre Louis nan palè nasyonal k ap pitit Renald Georges. Anben, menm Renald Georges sa, jodi a, yo mete yon pawòl nan bouch li, yo di gade, gon divèsyon ou pral fè la, n ap mete w sekretè deta a la sekirite piblik. Jodi a, moun ki di Guy Philippe p ap ka antre yo, gade, ti visye, ti grangou k ap di Guy Philippe p ap ka antre yo, Guy Philippe bèl e byen nan kapital la la. Guy Philippe di nou ke nou menm, se modòd n ap ret tann nan men Guy Philippe pou n franchi. N ap ret tann modòd, Guy Philippe ap di nou l ap nan lari a. Kounya la, n ap nan lari a. Paske nou menm, kokorat ki t ap di Guy Philippe p ap ka rantre Pòtoprens yo ap konnen èske Pòtoprens se yon lòt peyi si l pa Ayiti. Jodi a Guy Philippe nan peyi a la, nan Pòtoprens lan la li ye. Jodi a tout ti grangou, ti vwayou, ti sansal k ap ranse. Lè nou pran lari nou menm, m ap wè èske n ap wè ti visye sa yo nan Channmas. Kokorat, tankou moun ap rele m nan telefòn, o wi men nèg la di l ap vin pran w lakay ou wi, kiyès? Ti Youri. Ti Youri kòm vòlè telefòn nan Channmas, kounya ki di tèt li se avoka. M pral. Ou wè kiyès m ap pale la? M ap pale de yon gwo vòlè ki se Renò Jòj. Ti Youri se yon ti vòlè bous. Minis defans. Depi w fin di sa, gade w ap sekretè deta a la sekirite piblik aprè 7 fevriye. Men nou menm, nou te gentan konnen kou a. Sa ou wè l vin fè la, nou pa nou pa pran nan pwovokasyon. Nou di chak grenn Ayisyen k ap pran lari a, pran yon grenn manchèt. Baton gayak sa ye pou Renò Jòj. Operasyon koukouwouj. Kote n jwenn Renò Jòj, fout li bwa kale. A operasyon koukouwouj. Kote n jwenn Renò Jòj, fout li bwa kale. Bwa kale nan mouda Renò Jòj, vòlè, vòlè tè. Li toujou ap.